Nou wè timoun, nou wè kote m ye? Èske nou wè kote m ye, kote ke m ap viv avèk yon rezidans mwen menm? Èske nou wè? Depi nan novanm mwen kouche, depi nan novanm mwen kouche papye m men. Èske nou wè, depi nan novanm m kouche papye m, yo pa vle bon mwen, yo kenbe papye yo men ni. Men nan ki nou ye Sendomeng. Pou tann dat m ap viv, mwen gen 5 an avèk yon rezidans nan men m, m ap peye yon rezidans. Men ni, men yo, wè yo? Men kòman yo ye? 5 ane m gen avèk yon rezidans, m kouche rezidans mwen, yo pa vle bon mwen menm. Kounye a jodi a m anndan ti kalòj yo. Èske nou wè? Èske nou wè mechanste yo? Nou wè yo? Jodi a timoun, kan mwen menm, mwen pa gen panye nan lari a. Jodi a wè, ata panye m pa genyen pou m bwote dlo. Èske nou wè?